Kafou Fèy. Teriel, si mesye yo kite mwen 7, sètadi 8 è di swa pran la, pa gon operasyon danble ki fèt, paske mesye yo egzakteman dèyè komisarya. Dife w wè m voye ba w la, se sou kote komisarya li ye, se gang la. Komisarya, paske bandi yo okipe antre de Kayèt la. Donk, misye te fè fèt ki fèt. Paske depi mesye yo pran kontwòl komisarya, se kòmsi yo pran kontwòl Kafoufèy e pa gen kapital. Tout tan, se pwoblèm efektif nan komisarya. Ki komisarya w ap pale a, Belson? Pou komisarya Savann Pistach la. Foto wè m pran fò kounya la, se foto sa, men la. Oh, son an pa bon malerezman Abelson gwo nèg malerezman son an pa bon men wi jan Abelson ap di l se ke zòn Kafoufèy ki sou menas gang yo deja yo atake Savann Pistach nèg yo prèske pran kontwòl nan do komisarya Savann Pistach lan, sa vle di ke, bon, jan m te di, se ke fòk lapolis melanje ak popilasyon an, yo pran responsabilite yo. Efektivman, nèg yo mete dife la nan do komisarya, se prèv ke nèg yo de. Rive anlè a prèske pran kontwòl kasyon an tou ki pa bay vag paske m ap gade nèg la manchèt nan men malgre dife yo kanpe dan sa vle di ke dife yo kanpe dan sa vle di ke dife yo kanpe dan sa vle di ke la yo sèlman bezwen kanmenm sipò e kèlke polisye oubyen yon blende ki kapab omwen rive pou fè kouvèti pou yo antretan n ap mande e. Yon ti kouran sèlman. Pou yo ka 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 konn ki kote yo ap mete pye yo. Donk SOS pou Kafoufèy, paske nèg yo pa deside bay vag, nèg Ti Lapli yo fache, ba yo melanje. Ok. Ban m ale, mezanmi m pa di tout Joseph non, m te di gen Joseph ki bay pwoblèm, e pa tout non, gen bon Joseph, m konn plizyè bon Joseph, men gen anpil move je nan Joseph yo. Ok. La m nan Kafou, sa k pase? Se pa ti bagay ki pase Kafou la a non, la sosyete. Moun k ap rele m nan, m poko bay, m poko di rele. Fon ti tann. La sosyete ekoute. Sa fè kèk tan, mwen t ap denonse ke e sa k ap pase nan Kafou, lè m te vin ak dosye karavàn nan, gen moun ki te kòmanse ap voye pye. Paske se konsa reyalite a ye. Yo pa vle w di verite. Men mwen pa moun fou m konn kisa m t ap pale. E sa t fè etonamman avan yè m t ap gade pandan fineray polisye yo. Epi m wè gen yon zanmi m t ap denonse nan kara. Epi m di, epi m di, epi m di tèt mwen, bon, bay yon ti kras melanje, m pa fin konprann. Bon, kòm s on peyi difisil, m bay vag. Paske gen yon seri de nèg, depi w asosye ak yo, e sa t fè w wè nan dosye Anderson nan, polisye sa a, misye s on nèg ki trè saj, se vre. Men lè m ap gade asosyasyon misye, m di, ey, m gen dout sou li. Depi w nèg nan liy 32 pou rive 38, ou nan liy PP, penpen, tchò nanay. M di, a, nèg sa yo, m gen ti dout. Paske tout polisye konnen misye rele Anderson, men, misye li pa di nèg yo si l rele tèt li Blay. Sa di Blay avèk Anderson se 2 pèsonaj diferan. Sinon, poukisa premye jou m pale sou sa, mwen denonse Zè ki son on sòlda oubyen on bra dwat misye ki nan karavàn. Alòske misye se nèg Vilaj de Dye li ye. Depi lè m denonse misye, misye pa fin alèz, li nan kache. Misye pa sikile byen. Sa k fè sa daprè ou? Gen yon jou peyi a konprann travay mwen, men ou wè kounye a l ap difisil pou konprann. Paske gen de sèk m ap gade ke w, gen sèk ou ye ladan l. Gen kesyon pou yo poze w. Depi w wè lè m al gade nèg Lakosad, Carl Henry, Speedy, m ap gade nèg yo, m di e atansyon. Eben ekoute la sosyete. Jodi a la gen gwo deblozay ki pete. E lè m al gade, m ap gade kiyès k ap plenyen pou misye, epi m wè se Syèwoo. M wè Maymenn ap plenyen. Maymenn wi. E Maymenn pa ka bon moun dayè, pa bliye m te di w, lè Ti Richard te asasine krèm mayi nan Bizoton an, se li menm avèk Maymenn ki te la. E Krisla imilye Maymenn kòm polisye, polisyè. E se sa m t ap denonse nan karavàn. M pa ka konprann jodi a pou gen bwa kale, pou Krisla alèz nan kafou. Avanyè m ap gade misye nan 22 byen alèz. Dayè misye souvan dòmi kafou, li pa gen pwoblèm etc. Misye full sekirite, misye lè l debake kafou se yon ti prezidan debake. Kiyès ki Krisla, yon chèf gang? Misye gen yon pouvwa sou li, se pa ti bagay wòwòt. Misye gen moun tout kote. Palè nasyonal, primati, tout gouvènman an konn Krisla. M nan, m poko ba, m poko di rele. Fon ti tann. La sosyete ekoute. Sa fè kèk tan, mwen t ap denonse ke.